Ministries Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jan anpil moun ap konstate l la, bagay yo anpil nan la repiblik. Apre Kassoumi te live pou li pale ak Snake 701 ke li di ki abandone l ak 2 timoun, ebyen kounya se tou pa Snake pou l fè live pou l pale ak Kassoumi. Li fè yon gwo deklarasyon ki choke anpil moun, li di pitit Kassoumi an se pou pwòp kouzen l li fè l. Antouka, Ann al gade live sa ansanm avè m pou w ka konprann pi byen. Te aksepte lè m te di l m ap pran patènite a, te di m wi san reflechi a, se paske tou senpleman, tou bònman e senpleman, papa pitit la est de la même famille que Kassoumi. Dayè yo siyen menm jan. Donk li pa t chwazi bay pitit la pote non papa l jis paske pitit la ta pral pote menm non ansanm avè l. E m pa t konn sa. Donk, m espere ke nou konprann gravite sitiyasyon an. Donk, pitit la, se san nul doute pou yon kouzen. Menm moun fou sezi. Kanje pou kanje. Lè m vin konnen, m poze l kesyon, li di m wi, li pa t konnen, eksetera. M di bon, ok, pa gen pwoblèm. J'assume. Fi a te li menm te deside vin mennen vi pa l e ki te trè ekspoze sur les réseaux sociaux, san ke petèt anpil moun pa t menm konnen si nou te kite, e dayè se te sa vi l te sipoze, li te ka fè sa l te vle. E a ce moment là, te gen yon pakèt moun k ap rele m, k ap di m Snake sa k ap pase konsa. M ret tèt frèt, m pa janm pale. Lè m vin gen yon moun nan vi m, mwen menm se a ce moment m kòmanse gen pwoblèm. Bon m te bon konsa. M te bon konsa. Epi jodi a, epi ou te, epi kòmsi de sèl kou, sou tout rezo m pa t bon, sou tout radyo, televizyon, se de entèvyou k ap fèt maten, midi, swa pou pale mal de mwen. Èske w konprann? Pou m tounen kote m te ye an, lè mwen vin, wi, lè li vin, lè l vin pran desizyon ni bagay sa yo, mwen di ke, m ret sou silans mwen, m pa janm pale. Men silans sa a, m te vle toujou ret ladan l. Men m vin konprann ke, kòm li di se lach mwen lach, non m pa lach, e m p ap janm lach. M te chwazi pa fè menm jan ansanm avè w paske m konnen ke Sa kap fèt la sèl moun ki ka ki vrèman ki bon pèdan ladann se timoun yo. Donk m pat vle antre nan lojik sa. Men kòm il s'agit de ma personne et que fanmi m, zanmi m, madanm mwen jodi an ki kanpe apre tout sa k te fin pase yo, pou mon anniversaire se la m te ye. Se te petèt premye fwa mwen te poste avèk madanm mwen. M te post yon foto ki te gen madanm mwen paske li te fè foto avè m pou mon anniversaire. E sa se te pi gran jwa m paske apre tout sa k te pale sou do m bagay sa yo, m te toujou ret nan silans mwen. Lè m vin jwenn yon moun ki vreman ka met stabilite nan vi m, ki konprann mwen, sa vin ban m yon pwoblèm. Poukisa? E se a se moman, se jou la, li fè yon pòs pou di m pa t janm okipe pitit depi 2 zan, tou e tou e tou. M kenbe m pa pale, m pa di anyen, m pa t janm vle pale. Wikenn ekoule a, se te anivèsè de ma femme. Pèsòn moun p ap vin di m lè m poste m eksite e ex mwen. Non, sa se son pwoblèm a èl. Paske la kounye a, moun ke m ap viv ansanm avè l la ki fè plezi nan lavi m, Li gen dwa bonè li tou. Paske pèsonn moun pa t konnen lè m te nan debwa mwen yo. Lè kòmsi li te vle bese m yo. E pèsonn moun pa t Jodi a la tou gon seri de moun k ap pale pou li, bagay sa yo. Men yo pa t konnen lè li menm li te o pli pwofon de sa l te ye yo. Pa t gen moun ki te konn sa yo. Pa t gen moun ki te konnen yo. Se sèl, menm paran l pa t konnen, se mwen ki te toujou konnen yo. Jodi a la, si gen de moun k ap pale, m sur ke se paske gen konnen, gen ki vrèman konnen. Paske istwa m avèk Kassoumi pa t yon istwa ki te kache, li te trè ouvè. E gen de moun ki konnen ki kote nou te sòti e ki kote ke l te ye. Donk, pou respè ke m gen pou fanm, gen de bagay kòmsi m ta di w, m p ap janm gen pou m pale yo la. Men sèl bagay m konnen, si m te yon moun ki pa t renmen moun, Apre Bondye nan syèl la, li te ka pa la. Donk, kounye a m ap viv vi pa m, menm jan ou menm, w ap viv vi pa w nan fason pa w, m pa janm entèveni, dayè sa me concerne pas. J'ai tourné la page, èske w konprann? E sa te pran m anpil tan, paske tan m te pran pou m te envesti m nan relasyon sa, si gen moun ki t ap swiv, y ap konnen. Paske Kassoumi pa t fèt atis. J'ai créé. Brand sa se mwen ki fè l. E lè m ap di l m ap bat lestomak mwen pou m di se mwen ki fè brand sa. Se mwen ki kreye mak sa. E lè m t ap fè l yo tout moun te wè kòman sa te ye. Yo te wè diferans lan. Donk si jodi a la m pa bon moun. Ok. Gon moun ki mande m rezon ki fè gen afè bloke toupatou a k ap pale a. Ban m fè pwen sou sa. E moun nan di m tou ki poukisa m retire timoun yo nan vi m. M pa retire timoun nan vi m. Jan m te montre talè a, si Kassoumi te chwazi ekspoze papa pitit li, m pa kwè ke apre tout sa m fin fè yo pou m ta kontinye ap fè chyen pou kisa ankò. Donk, lè m vin gen relasyon pa m kounya, li kann 2, 3 zè di maten, Kassoumi ap rele m. La ankò li te toujou gen aksè pou l te rele m. E lè l rele m, m te toujou konn reponn apèl li. Men se te apèl ki te konn ap fèt nan sousi pou l twouble relasyon, nouvèl relasyon ke m genyen an. Ann serye. W ap rele m a 2, 3 zè di maten, lè m mande w sa w gen, ou anvi m. Kot lòt nèg ou gen nan lavi w? Poukisa se mwen w anvi? Bon m pat bon se mwen w anvi kounya. W ap rele m a 2, 3 zè di maten, lè m mande w kisa, se yon nimewo telefòn ou bezwen. M di machè w seryez? Sa w vle fè a, li p ap pase. Donk, m ap mennen vi m, mennen vi pa w. E anpil tantativ fè vrèman pou kraze relasyon sa ke nou gen jodi an, men l solid. M garanti w li solid. Li bati sou de bagay, sou de valè avan tou. Paske mwen menm, jodi a la, ke petèt anpil moun ap diskrimine, pale de tou e de ryen sou mwen an, nou pa t konnen ki kote m te sòti avèk Kassoumi. E sa se pa repwòch. E lè m t ap fè l tou, m pa t gen kenn santiman de fanm a gason. Se paske m te estime ke yon bon timoun konsa, li pa t ka deja kòmsi pèdi nan dwòg. E kan je parle, m pale de dwòg dur. M espere ke nou konprann lè m di dwòg dur. Donk, chanje moun sa de mond li te ye a. Jodi a de moun k ap pale, k ap di lòt nèg ke lòt moun k ap di this that. Yo pa t konn peryòd sa yo. Yo jis konn Kassoumi ki atis, ki jan l kanpe a, tout nèg ap fè foli, jodi a se mwen k pa bon. Men yo pa konnen anvan ke l Kassoumi sa a, ki wout ke m te fè ansanm avè l pou m te bati sa. Gen moun ki konnen, gen moun ki petèt pa t konnen tou. Donk, si jodi a, si jodi a, se mwen k pa bon, m vreman ta renmen konnen ki sa m fè k pa bon yo. Paske, ou kanpe nan figi m ou di m ke rezon k fè w kite mwen, Se paske tou senpleman, sa m te gen pou m fè yo, m fè yo deja. Sa w vle fè yo kounye a, m pa an mezi pou m fè yo pou ou. Enben, ma chère, la vie, la route est belle, tu peux toujours voyager. Men pa vin anmède m jodi a, puisque la route était belle à un moment donné pour toi. Kontinye fè wout sa yo. Enben, m ap fè ti wout pa m. E kite m viv ti wout pa m nan. Pa on fwa on moun ka janm di ke yo wè m fè on pòs ki gen rapò avèk atent a on vi prive on moun sou rezo sosyo. Pa on fwa on moun ka di ke yo wè m reponn on kwakseswa paske se pa dans mes habitudes, se pa edikasyon sa m te genyen. E sesi jiska jodi a la. Gen de bagay k ap di sou mwen. Moun ap aplodi. M ap fè yon parantèz. Gen de konfrè ke m konnen ki nan medya jodi a la. Lè m t ap sòti ak Assoumi kòm atis, se te kòb nan pòch mwen m te toujou konn rale pou m fè pwomosyon, fè dis e dat. M pa t konn mande moun sèvis. E se sa k fè m ap pale avèk tout fyète sa, pa gen okenn nèg ki ka vin di ke Snake te konn mande pèsòn kòb si vin de, m pa janm fè sa. M rete avèk moun ke m ye, avèk tanperaman m. E m fyè paske pa gon moun ki ka di jiska jodi an, li, kòmsi, apa de paran m e mes vrais amis ki toujou la pou te sipòte m nan tout sa m ap fè, pèsòn p ap janm la ankò. Donk, piga pèsòn vin di m kisa pou m fè ak kisa m pa fè. Zanmi, zanmi, moun sa yo m te panse ki zanmi m ki te nan medya, tout lè m t ap sòti kas nou. Tout, yo pa t bezwen konn kote m te sòti ansanm avè l, men tout te bezwen m kòm fanm. E se pou youn nan rezon sa w kwè pifò ladan yo jodi a la, Sa k pa blogè, sa ki se DJ, ki se animatè radyo, pi fò ladan yo. Yo gon grenn bagay y ap fè. Pale mal, di yon, men pa t gen moun ki te konnen ke lè l te nan lari a, nan dwòg di yo, nan tout sa k pa t sa yo, pa t gen moun ki te konn sa yo. Pèsòn moun pa t konnen kòm se mwen k pa bon. Jodi a si on peut parler d'une artiste ki rele Kassoumi, se gras a moi. E m e m fyè pou m di l paske m te estime ke lè m t ap fè l, m te fè l avèk tout lanmou ki te egziste. E ou konn sa k tiye m plis? Malgre m pa a Kassoumi ankò lè m kite a Kassoumi, dènye pwojè Kassoumi an, m still kontinye t ap fè l pou li. Sak pral fè ke pwojè sa pa sòti, e se youn nan bagay ki pral kòmanse bay tout pwoblèm nou gen jodi a la. Pwojè a pa sòti tou senpleman paske se mwen ki te aktè prensipal nan klip la. E tout lè m t ap viv avèk fi a, gen de bagay ke m pa t janm konn de li. Se lè m vin pran distans, m ap fini pwojè a, m ap vin konprann yon seri de bagay ki te konn ap pase, piske m te renmen l vre. M t avèg, gen de bagay m pa t kab konprann, m pa t ka wè. Donk, lè kounye a la, m vin konprann bagay yo, m di l ke, konn sa k pase? Pwojè sa a m p ap sòti l ankò pou yon grenn rezon, paske m ladan l. Vu ma personne, avèk sa m w ap pwojte la a, Sincèrement, humm. Li pap ka sòti paske m ladann. M pran ase deja, m pa kwè m pral mete sou sa m pran yo deja ankò pou m vin tounen la risée de tout le monde. M pa sòti videyo a. E se a ce moment là, gon seri de atak k ap fèt sou rezo sosyo, y ap di tout bagay de mwen, san ke yo pa sonje ki kote, ki wout ki te fèt. Brèf, gon lòt dosye ankò m vle pale de li paske m te vreman oblije met bagay yo sou papye pou m pa bliye abòde yon seri de pwen. E wi, m te pale de kesyon bloke a paske si kounye a jodi a m gen relasyon mwen, chak fwa w rele m swa pou w ap di m konsa kote m ye la ou bezwen vin lakay mwen pou vin dòmi, ou bezwen vin fè dis, yow m pa ka ladan l. Nivo respè ke moun map viv jodi a gen pou mwen an m sipoze genyen pou li tou. E se se sa m te genyen pou ou tou. Donk, kisa m pa konsène la? Ok. Fanmi mwen te vin fini pa, yo te vin fini pa foure fanmi m nan bagay la. Tande byen sa m pral di nou an. On moun ap leve 2 pitit fi, ou pa janm gen tan pou yo. Se pa mwen k ap di l. M panse ke tout moun ka wè l. M vin deside m di ke pitit ke biyolojikman ki pa m nan avè w lan, lefè ke m chwazi pa gen kontak ansanm avè w, Men paran yo vle pran pitit lan pou yo bal on edikasyon ke l merite. Se a se moman la, m gen paran m, gen voice m pral fè n tande, gen text, gen de bagay, paske sa m ap di yo se bagay ki fonde. Se a se moman la, paran m ap mande l timoun, Paske l pa janm gen tan pou l okipe timoun, pou l fè 10 dat pou timoun. Timoun yo ap leve nenpòt ki jan. Li pa dakò. Dayè l bloke tout. Li bloke paran m. Dayè, moun ki te gen kontak ansanm avè l vreman plis nan fanmi m se yn tant a mwa. Depi lè l te fin fè pòs pou l te di ke lè le jour de mon anniversaire, pou l te di ke m gen 2 zan m pa okipe pitit mwen an. Lè Tati rele l pou Tati pale ansanm avè l pou l ap di, Snake pa merite sa w ap fè a la, e bloke l te bloke l. Donk, m pral montre nou yon bagay pou nou di m ke si on parle d'éducation, Ban m yon ti tan wi. Sa yo la pa egzanp, se te le jour de anniversaire de ma petite fille Urielle, ke m toujou prezan nan lavi yo nenpòt sa k ap fèt. Sa se Michaël. Se te chez moi, le jour de son anniversaire. M gen yon foto m vle montre nou la, ki pral temwanye, kote l ye la, ban m chache l sou telefòn mwen, ki pral temwanye kòman edikasyon timoun yo ap dewoule. Pou les 3 ans de Uriel, Uriel son timoun, mezanmi. Pou yon paran, ou pran yon boutèy tafya, ou ba yon timoun pou l leve nan tèt li? Si m bay manti, di m sa sa ye la. Men yon timoun ke yon moun ap leve, li ba l yon boutèy alkòl pou l ka gen nan tèt li. Donk se mwen k pa bon? Èske w konprann? Se mwen k pa bon? Se sa se avan menm ke Uriel fèt, sa se te sonografi Uriel, brèf, paske m te toujou la nan lavi timoun mwen yo. Sa se la première anniversaire de Michael. M te toujou la. Men kounye a la, ann antre nan yon seri de detay ki bokou pli enpòtan paske gen de bagay moun ap di sou mwen, m pa kwè vreman ke mwen merite sa. Pa egzanp, kòm m pa pran responsablite pitit mwen, m pral fin li sa e m ap fè nou wè l. 26 desanm 2020, m kwè sa ye, Uriel te malad. M fin al kay doktè ansanm avè l, piske m pa t ap viv menm kote ansanm avè yo. Doktè a di, doktè a di ke fòk li pale avèk manman pitit la pou li ka vreman fè yon bon dyagnostik paske le fè ke men menm pa la nan menm nan menm espas fizik avèk timoun yo, gen de bagay m pa ka eksplike l. M fin wè doktè lan, epi aprè pedyat lan voye nimewo pèsonèl li ban mwen pou li ka fè, pou m ka fè l pale avèk manman timoun yo. Imajine w gon timoun ki malad, m fè tout sa m sipoze fè, ou sèlman gen pou rele medsen an pou di medsen an konsa ke timoun nan men sa l genyen. Ok, m voye nimewo a ba li depi 26 desanm. Depi nan apremidi. M ap tann ke, nan maten m ap tann ke nan apremidi ke l di m li te pale a doktè a pou m konn sa k di. Li pa janm, m pa janm tande l. 27 desanm, nan lelandmen, m di kisa doktè a di? Li di m li pa t jwenn li. Jiska jodi an, li pa janm pale a doktè sa. Si nou kwè m manti, men nimewo pedyat lan ki la. M pa konn si n ap wè byen. E kote l di m, m pa t jwenn li non, e sa te rete la. M ap pale de yon manman responsab. Kòm m pa pran responsablite m, Michaella avait des difficultés pour se rattraper puisque te gen yon pakèt jou lekòl li te pèdi pa rapò avèk sitiyasyon peyi. Men kote pandan ke m pap viv ansanm toujou, m ap di ke mande konbyen kòb ke ap bay Michaelle leson an fè m konnen epi m ap peye l pou l ka ratrape reta yo. Si nou vle nou ka li. M pa konn si n konprann non. J'ai été toujours présent dans la vie des filles. Men konvèsasyon an, men non l ki anlè a, men foto l, men foto li. M espere ke nou wè. M espere ke nou wè. Brèf. Donk, mwen menm m pa vreman antre nan lojik voye monte a. M panse ke l te vreman enpòtan pou m fè yon seri de pwen. Sa se tout mesaj si nou ka li kote ke m ap ba l randevou pou l rankontre ansanm avè m. M ap di l ke rankontre ansanm avè m sou wout frè lan pou pran market pou timoun yo. M espere ke n ka wè. Gon jou, m te anvi wè timoun yo. M deplase pèsonèlman, m pot makèt la ale san pèsòn moun pa konnen. E a se moman la, se toujou nan menm kay sa ke se mwen ki t ap peye l la. Epi m jwenn yon blòdè chita pye l kwaze nan kay. Pou moun ke m ye an, m vini, m depoze makèt yo, m vire m ale. Epi jodi an la, kounya la, w ap di ke m pa peye kay. Non! M pa dwe, m pa dwe w bagay sa yo. Paske m pa pral peye kay pou nèg ap vin pyafe. Kiyès ki enbesil nan 2022 a la? Men kiyès ki enbesil? Pitit mwen an, mwen di w, ban mwen, dayè ou pa menm ka fè edikasyon l menm. So kounye a kisa k pase? Anvan m fè live sa, Gon nèg m pap site non l jis paske madanm ni son bon moun. M chwazi pa site non misye. E misye te nan medya lè l te an Ayiti. E il n'est pas le seul non. Gon pakèt nèg ki te nan medya ki tap koupe, ki te dèyè koupe ou kwakseswa ke m pa ka di sa m pat wè, m pa ka di yo te fè. Men le fè ke objektif la se te sa yo te, yo te dèyè fanm, yo vle fè m pase pou sa m pa ye. Men menm pou respè ke m gen pou fanm, m pap janm di jiska minit m ap pale a, sa m pa t wè a zye m. Men sa m te wè yo te sifi pou m te pran desizyon m te pran yo. Misye rele m pou l di m konsa ke, monchè pa fè live la, oubyen si w pral fè live la, m fèk sot pale a manzè la, manzè di m konsa l pa konn sa k te pran l, Eskize l, bagay sa. M di baz, madanm mwen pa merite sa li t ap resevwa yè swa yo, atak dirèk yo. Fanmi m pa merite sa yo. Mwen m pa merite sa yo. Jodi a si pou m eklèsi sètèn choz m ap fè l. Mwen menm lè li te nan vi m, M te retire l de kesyon dwòg di etc. M pa konn si l tounen ladan yo ankò paske m pa m vrèman pa t anvi gade videyo a men sa petèt moun t ap voye ban mwen yo, m franchman te panse se yon moun ki pa t gen lisidite l sou li. Paske vrèman, si w bezwen jere yon bagay e se konsa w ap fè l, kwè m si w vle se pa se pa sa w te bezwen jere a e pa li w te jere. E sesi sa m pral di la, ke l fè yon seri de moun plezi ou pa, Sitiyasyon Ayiti tèlman krisyal, gon seri de nèg ki fè de bidjè espesifikman menm, gen ki mete 1500 dola, tou depan de a moun yo pral rankontre a, gen ki mete yon 2000 dola, yo vin enpresyone yon ti, yon jèn fi k ap viv nan yon sitiyasyon difisil an Ayiti pou vin fè yo kwè ke yo ka fè l wè, m pa konnen, yo ka fè l rive Kanaran. Pandan ke men menm, m t ap konstwi yon bagay ki te solid. Si sa m t ap fè an pa t sifi, ou te chwazi fè wout ou, li te vrèman di mwen a lepòk paske m pa t prè pou kou sa paske je me suis tellement investi dans cette relation, m pa t swete konsa l te fini. Pa pou lòt bagay, sitou pou timoun yo. Men kisa m ka fè? Li te rive nan pwen pou l te fini, m aksepte l. E Bondye ban m fòs pou m rekanpe apre tout sa. Li mete yon moun sou wout mwen ki konprann valè mwen. Gon lòt zanmi k di m konsa ke monchè m ap post. M di baz, se tou pa m jodi a pou m fè tèt mwen plezi. Pèsonn moun pa konn ki lè m kontan. Pèsonn moun pa konn ki lè m kontan paske tout lavi m nan relasyon sa se t on mizè li te ye. Mèsi a ou menm ki toujou pataje, kòmante, like videyo nou yo. Si ou nouvo sou chanèl la, ebyen pa kite l san w pa abòne epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.